Kot sa nou ban mwen an pran, ede m silvouplè, ede m. M ap fout tout sak sou ou. Oh, kiyès sa? Tan m pèdi la menm. M ap fout tout sak sou ou rapid. Videyo sa gon bèl leson ladan l. Gade l jiska lafen, m garanti ou pap regrèt. Silvouplè ede m, ede m, ede m. Nenpòt sa w ban mwen an pran, nenpòt sa nou ban mwen an pran, ede m silvouplè, ede m. M ap fout tout sak sou ou. Oh, kiyès sa? M ap fout tout sak sou ou rapid. Demwazèl, demwazèl. Demwazèl, non, ou pa bezwen enkyete w. Se pa vòlè a. Men valiz la, m pote l pou ou. Oh, se vre, mèsi wi. Ok. E fè atansyon bò isi a, li vrèman danjere. E sa m ap gade, yon ti mache m ap fè, yo gentan vin pran valiz mwen. Ok, ok. So, m akonpanye w. Bon, antouka, mèsi anpil wi paske w pran valiz la pou mwen. Sèl mwen konn kisa w fè pou mwen. Vòlè a pa rantre pran valiz mwen konsa. E m gen anpil bagay enpòtan nan valiz la. Mèsi anpil. Pa enkyete w demwazèl. Dayè, mwen te ka nan sitiyasyon an tou. Men, dat m la m pa janm prezante m. Non pa m se Jimmy. E ou menm? Mwen se Zazou wi. Ebyen oke Zazou, byen ke w avèg, men kilè nou kapab rewè ankò? Non, menm jan an m te di w la, m konn pase la souvan. M ap pase la ankò paske se sèl wout sa m konnen pou m al fè ti mache. Ebyen oke Zazou, so mwen m toujou la. M toujou la e nenpòt lè w ap pase, nou kapab toujou wè. Ebyen mèsi anpil wi pou sa w fè mwen. M pap ka rete non fòk mwen ale. Ebyen oke Zazou, ebyen e bon m al kondwi w. Dakò. Ricardo boy. Yo, e Ricardo menn, sa ka fèt menm Ricardo? N ap mande, n ap brase lari a, ou konnen baz, e ou menm? Ricardo menn, so ou konnen menn. M la nou anfòm menn. Oh! M wè kè w kontan an semèn sa Jimmy, sa k pase menm? Ricardo, jodi a menn, m kwaze yon demwazèl menn. Demwazèl la tèlman bèl baz. Men Jimmy, nan eta nou ye la Jimmy, ou di yon bèl demwazèl, ou panse yon bèl fanm kounya se nan ou l pral wè Jimmy? Nan eta nou ye la, eta sa? Ricardo, demwazèl la avèg wi menn. An ok kounya w ap pale, manzè avèg omwen li pap wè nan ki eta w ye, m panse ke ka gon ti bagay ki mache, men m pap ba w manti si l te wè, humm li pa janm ka wè nan ou Jimmy. Humm kwè m si w vle. Ricardo, mwen tèlman renmen demwazèl la menn. Ah ok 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 bon ebyen antouka nan ka sa gade pou wè sa wap fè menn paske si ou di ou renmen l bon antouka gad sa ou ka fè m di w sa deja kòm li avèg li pap ka wè w wap tou pwofite de tan. Bon ebyen Jimmy se byen sa wi de tout fason. Bon, m pap rete la anpil non paske bon m byen kontan w vin reveye m la paske m wè lè a te gentan pran m. Fòk mwen m ale m al brase lari a, m wè pita si m ta jwenn m prese m ta jwenn yon ti kòb nan lari an pita pou m ka manje. Fòk nou pran lari an la menm. Ebyen ok Ricardo, pa gen pwoblèm menm. Ede m, ede m souple. Oh, se pa Zazou? Oh, sa se pa Zazou? Zazou. Se Zazou, se Jimmy? Wi, se Jimmy, wi. Kòman ou ye, Zazou? Mwen anfòm, wi. Mwen trè byen, wi. E, ann al chita, ann al chita la. Jimmy, mwen te byen bezwen w, wi. Wi, Zazou, m ap koute w. Pale avè m, Zazou. Mwen gen yon bon nouvèl pou m ba w. Oh, di m non. Ou sonje mwen te di w ke mwen pa fèt konsa, se yon aksidan k fè m konsa. Wi, Zazou, m sonje w te di m sa vre. Ebyen, paran m ap voye m al opere aletranje. Men, yo di konsa, mwen gen 90 pousan chans pou m ka wè. An, ou pral opere aletranje? Wi, m vrèman kontan pou sa, si m ap resi ka wè ankò. Men, ou pa kontan pou mwen? Paske m wè ou pa di anyen. Wi, mwen kontan pou ou, mwen kontan pou ou, wi. Byenke nou ka pa ka wè ankò. Kòman nou p ap wè ankò a? Bon, lè m ka wè a, e lè sa pou nou ta wè plis paske m ap ka wè, m ap resi ka wè vizaj ou. Men kilè w prale la? Demen si Dye vle, wi, mwen prale. Ah, demen si E sa k fè jodi a mwen chache wè w pou m te ka di w sa. Ah, ok, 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 Zazou. Ebyen, ok, se sa Zazou. M swete w bòn chans. Wi, epi m p ap rete tou non, paske gen de bagay pou m al prepare. Se sa sèl sa m te bezwen di w, e mwen espere lè mwen, si Bondye fè mwen wè, n a ka rewè ankò. Ok, ok, Zazou, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m pa rete non. Zazou gen pou l al opere. Chèz. Kèt, Zazou pral opere. Èske lè Zazou wè, l ap toujou apresye l menm jan ankò? Paske lè l vin wè nan eta ke m ye, m pa kwè jan ke l apresye m nan l ap menm jan avè m ankò. Paske on pòv tankou m, kiyès ki pral enterese avè m? Kiyès ki pral chwazi zanmi m? Kiyès ki pral renmen m? M pa kwè Zazou ap toujou apresye m non lè l vin aprann ke m s on pòv. E m renmen l, m pa konn sa m fè. M pa konn sa m fè non. Jimmy? Oh. Sa k gen la, Kalou? Sa k ap fèt la? Jimmy, sa k pase konsa menm? Sa w gen figi w fennen konsa menm? Ou gen pwoblèm? Yo Ricardo baz. M gen pwoblèm baz. Men sa w genyen menm? Yo, jodi a menn, pandan m kote m konn ap mande a menn. Zazou parèt sou mwen. Devine kisa Zazou di m baz? Men kisa l di w? Yo, Zazou di m konsa menn, ke paran l pral voye l opere lòt bò menn. Bòn nouvèl Jimmy! M panse ke l ap pi bon si Zazou pral fè operasyon pou l wè. Se yon bòn nouvèl. Ricardo, èske w panse menn, lè manzè fin wè, l ap kwè nan mwen ankò menn? Kisa, si l ap toujou enterese nan ou? Wi. Pa met sa nan tèt ou monchè, oke, pa met sa nan tèt ou menn. Pa panse a bagay konsa. Oke menn. Si moun nan renmen w menn, nenpòt jan ke ou ye a menn, l ap aksèpte w konsa. Sa k pi enpòtan an se si l renmen w, oke. Depi l renmen w tout bagay ap posib, oke menn. Pa met bagay konsa nan tèt ou menn. Ebyen oke Jimmy. So m fatige la wi menn, m pral fè yon ti kouche la menn. M pral lage kò m atè a. Ebyen Ricardo, lage w non menn. Pa kite bagay, pa kite pwoblèm pote w ale non menn. Non men, m pa kite sa pou sa domine m non men. Ok, dayè, wi, dayè ou wè ke nou chaje pwoblèm deja, men menm kay nou pa gen pou nou dòmi, se nan yon vye kay blòk nou poze. Pa kite bagay ba w pwoblèm, dakò men? Wi, pa gen pwoblèm. Ok, n ap fè ti bouche nou. Ok men. Sa se pa Zazou? Oh, epa l vini? Gade l vin wè kounya. Ah, m pa kite l wè m non. Paske si l wè m nan eta sa, m pa kwè l ap apresye menm jan ankò. Jimmy! Jimmy! Bonswa mesye. Eskize m wi, se yon enfòmasyon m ap mande w wi. Se yon ti patnè k toujou la ki rele Jimmy. Ou pa wè l pou mwen silvouplè? Ou pa pale? Ah, ou pa konn wè l? Kòman m pral fè jwenn Jimmy la? Ebyen ok, mèsi anpil wi. Dakò. Zazou, se pa fòt mwen si w ap pale avè m, m oblije pa ka di w si se mwen. Paske si m di w si se mwen, jan m ye la nan eta m ye la, w ap desi de mwen. Mwen zye m. M konn sa m pral fè wi. M pral oblije chanje zòn avèk Ricardo. M pral chanje zòn avèk Ricardo. Ricardo, gen la, gen la men. Oh, sa k ap fèt la Jimmy? Yo, mwen depi maten m leve m pa wè w men. Sa k pase menm? Yo baz, pwoblèm mwen miltipliye baz. Oh, ki pwoblèm ou gen la menm ankò? Yo, jodi a menn, pandan m ap mande menn, nan blòk m konn ap mande a menn. Yo, se konsa m rete menn, m wè moun ap rele Jimmy, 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 Jimmy. Lè m voye zye m, kiyès ou panse m wè? Di m kiyès? Zazou baz, m wè Zazou ap rele menn. E wè, ou konn sa k pi bèl la ankò, Zazou wè kounye a menn. Sa w di m la Jimmy? Wi, manzè vini, manzè wè menn. Bòn nouvèl monchè! Men kisa w fè menm, kisa w fè menm? Ou prezante w di se ou menm bagay sa yo? Yo, prezante baz. Yo, lè manzè vin mande m si m pa konnen yon patnè ki rele Jimmy pou li menn. M fè manzè sin, m di manzè non menn. M fè sin men, m pale m pa pale paske si m pale nan devwa, sa gentan wè se mwen menm. Sa w ap fè konsa Jimmy? Ou pa te sipoze fè l wè se ou menm, ki bagay sa Jimmy? Yo, e pa fòt mwen non Ricardo. Yo, m pa kapab non. Yo, m pa santi m gen kouraj non menn. M pral parèt devan Zazou pou eta m ye a pou m ap di men mwen, mwen se Jimmy non menn. Hein menn. Yo pa santi m, Ricardo m pa kapab, m pa kapab monchè Ricardo, m pa kapab. M pa santi m gen fòs menn, hein menn. Pou eta m ye a, gade jan n ap viv Ricardo, m ap mande menn, hein menn. Ah monchè Ricardo monchè. Men Jimmy, mwen te di w sa deja menn. Moun ki renmen w lan nenpòt jan w ye a l ap renmen w, l ap toujou renmen w menn. Wè sa map di w la, pa t bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa menn. Se pa ou ki ta vle mete w nan eta sa menn, se mwen anba a ki èske w ka al fè sa k pa sa menn? Non. Men ou just mete w bò lari a w ap mande yon fason pou w ka viv menn. Ricardo, m ka konprann sa menn. M ka konprann sa men, yo, m pa gen kouraj non, m pa gen kouraj pou m al devan Zazou pou m di men mwen nan eta sa menn. M pa gen kouraj Ricardo. Antouka, kounya sa w ap fè menm? Yo, m vin la menn pou m vin chanje zòn ansanm avè w menn. Sa Jimmy ap di la, kòman chanje zòn ansanm avèm nan? Yo, map baw zòn kote map konn ap mande a, banm zòn paw la menn. M pa gen pwoblèm avèk zòn ou di moun chanje a non menn. Ou konnen sa pa anyen, se tankou e frè nou ye, lè n fè ti kòb yo sa ansanm nou manje yo. Men, pwoblèm nan a se ke, èske se pou Zazou a di moun chanje zòn nan? Monchè Ricardo, se pou Zazou, se pou kisa ankò menn? Se pou Zazou menn. An, kounye paske Zazou wè a, ou tèlman vin pè Zazou, wap chanje zòn. Ricardo se pa fòt mwen, m pa gen lechwa men se pa fòt mwen. Antouka Jimmy, kòm se sa ou vle, e konnen ke tou, nou tankou se frè, kòm ou mande moun chanje zòn mwen pa gen pwoblèm. Men m pa t konseye w chanje zòn akoz de Zazou menn, ou konprann? M pa t konseye w chanje zòn akoz de Zazou. Bon. Ricardo, yo, m pa gen lechwa non menn. Ebyen ok, sa vle di apati de jodi an la, se nan zòn ou pral ap male. Wi. Mwen gen pwoblèm. Yo, genlè m M pa konn se poze m tande, man, ti bout planch la, paske. M poze m la, man. M ap fè lè a la, m wè si m ta pran lari a, man. Ebyen, Ricardo. Ebyen, ok, man. Antouka. Charite m mande, charite m mande. Vin ede m, vin ede m. Woy. Mezanmi, depi maten la poko jwenn anyen non. Moun yo genlè poko konnen m nan zòn nan non. Antouka. Charite m mande mezanmi, charite m mande. Charite m mande, lage yon bagay nan men m. Lage yon bagay nan men m. Charite m mande, charite m mande. Bonswa jenòm. Bonswa. Eskize m wi, se pou yon moun m t ap mande w wi si w pa wè l la. Yon jenòm ki rele Jimmy. Jimmy, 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 Jimmy. Wi, mwen konn Jimmy trè byen. E ou menm, se kòman w rele? Mwen rele Zazou wi. Se ou menm ki Zazou a? Wi, se mwen menm ki Zazou a wi, poukisa? Pa gen pwoblèm, m ap mennen w wè Jimmy. Men pwomèt mwen ke lè w wè l, ke w ap toujou rete menm jan ansanm avè l, oke? M pa vle kòmsi pou w fin wè l la annapre, ou di w p ap janm pale ansanm avè l ankò, oke? Men poukisa w di sa? Bon, antouka, se pa pou anyen, men just pwomèt mwen sa. Wi, m ap toujou fè sa paske m di w sa trè byen. Mwen gen anpil tan m ap chache. Ke ou p ap desi lè w wè l tou sa, ou konprann? Wi, m konprann. M ap mennen l kote w la, silvouplè. Byen, oke. Ann ale non, n ap fè isit. E, ou konn sa w ap fè pou mwen? Ou pran ti tann mwen la, m bay pale ansanm avè l avan, epi aprè sa m ap fè vini. Wi, ok, m ap tann. Ede m, ede m. Ede m mezanmi, ede m souple, souple, ede m, ede m. Ede m souple, ede m. Sa k ap fèt la, Jimmy? Yo, oh, poze, Ricardo. Yo Jimmy, mwen gen yon bèl sipriz pou ou laba. Ah, Ricardo, ou konnen m deja gen pwoblèm k ap domine m deja menn, w ap pale m de sipriz menn. Wè, ou gen pwoblèm la men aprè sa tout pwoblèm ou ap fini paske sa fè kè w kontan anpil menn. Ki sipriz ou te ka genyen pou mwen konsa, ki te ka fè kè m kontan menn? Wi menn, tann mwen la, te m al de sipriz la pou ou baz. Ok baz. Jimmy. Zazou. Oh Jimmy, kòman w ye? Mwen trè byen, Zazou. Ebyen, Jimmy, bon, m ale m lòt bò a menn, n ap pale menn, ok? Ebyen ok Ricardo. Ebyen ok Ricardo, mèsi anpil wi. Dakò. Oh Jimmy, kòman w ye menm Jimmy? E pou dat m ap chache w non. Mwen trè byen Zazou, mwen trè byen wi. E ou menm, kòman e operasyon an te pase menm? Anfòm wi gras a Dye. Men poukisa yè lè m te wè w la ou pa di m se te ou menm? Bon, Zazou, rezon ki fè m pa di w si se mwen, se paske m pa vle deranje w Zazou. Paske pou fason ke m ye a, m pa t vle pou sa te fè yon enpak nan amitye mwen ansanm avè w. Men poukisa w panse sa de mwen? M pa t ap janm aji konsa. Mwen te avèg. Mwen konn soufrans ki genyen lè w anvi fè yon bagay ou pa ka fè l. Ebyen ok Zazou, si m vrèman kontan ke ou pa reyaji nan fason ki negatif. Men poukisa w nan sitiyasyon sa? Rezon ki fè mwen nan sitiyasyon sa, se paske mwen avèk zanmi m nan, e nou tèmine etid nou, men nou pa gen kòb pou n ka peye fakilte. Kounye a, malgre tout kote nou tcheke travay nou pa ka jwenn. Nou pa gen lechwa, nou oblije pran bò lari a. Ebyen ok dakò. Mwen rete la menm lakay mwen an, m ap achte bèl rad met sou ou e m ap ede w peye fakilte a. Ok ok Zazou. Dakò. Sispann banalize tèt ou, sispann kache reyalite lavi w, paske moun ki renmen w lan ap asèpte w nenpòt jan w ye a. Videyo sa gon bèl leson ladan l, pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè, se Jimmy 509, n ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo.